Enben, si w pa kouche l, sekwe men w non. Si w pa kouche l, sekwe men w. Sekwe men w, si w pa kouche l. Si w pa kouche l, sekwe men w. Sekwe men w devan Bondye. Sekwe men w devan li. Se pou w akouche temwayaj la. E pou w akouche viktwa w la. Leve de men w, sekwe li. Ou pral pouse yon lòt kri devan Bondye. Paske la parole de Dieu di konsa, a ben ri ankò, anndan kri sa, les sépulcres s'ouvrirent. Amen. Manman. Simtyè yo ouvri. Hein? Pòt simtyè yo ouvri, pòt kav yo ouvri. Pòt kav yo ouvri. Gen moun ki la, anndan yon kav li ye, papa. Gen moun se anndan simtyè yo fèmen l. Yo fèmen l anndan simtyè. Yo fèmen l anndan simtyè, wi. Anndan simtyè yo fèmen l. Yo fèmen l anndan simtyè. Sekwe men w, sekwe men w, sekwe men w. Ou pa gen dwa rete anndan kote w fèmen an. Se pou w sòti. Se pou w sòti anndan kote w fèmen an. Se pou w sòti, enhen. Anndan simtyè devan bawon. Devan bawon. Y al pot bawon plent pou ou. Yo rele w an jijman devan bawon. Epi bawon rale w vin mete w nan simtyè. Bawon rale w, li mete w anndan simtyè. Amèn. Anndan kri sa. Se pou pòt simtyè ouvri pou m libere. Se pou pòt simtyè ouvri pou destine m libere. Se pou pòt simtyè ouvri pou, amèn, vi ekonomik ou libere. Pou dosye w la. Amèn. M pa konn ki dosye w genyen. Hein, yo lage devan bawon, devan lakwa bawon. Amèn, wi. Gen moun ki la, dosye yo la, se devan kwa bawon li ye, anndan simtyè, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amèn. Anndan kri sa, se pou pòt simtyè sa ouvri, se pou simtyè pa ka kenbe w. Oh, oh, kote w, kote w, se pou simtyè pa ka kenbe w, se pou pòt simtyè ouvri, pou l di nonm sa m pa ka kenbe l, pou l di destine sa m pa ka kenbe l. Amèn. Se pou pòt simtyè ouvri, pou l di nonm sa, m p ap ka kenbe nonm sa, m p ap ka kenbe fi sa, jèn fi sa m pa ka kenbe l, jèn gason sa m pa ka kenbe l, paske gon dife k limen anndan simtyè a, gon dife k limen anndan bawon, bawon pa ka kenbe w, paske, amèn, alelouya, kri sa, li pral mete w deyò anndan simtyè a. Ann ale, 1, 2, 3, 4. Pouse, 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 pitit, pouse non, pouse kri a, pouse kri a, pouse kri a, epi frape men w, frape men w, rantre nan priyè, frape men w, rantre nan priyè, o non de Jezikri, simtyè ouvri, pòt simtyè ouvri, pòt simtyè ouvri, frape men w lapriyè, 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 di pòt simtyè ouvri, libere dosye m nan, pòt simtyè ouvri, destine m libere, pòt simtyè ouvri, finans mwen libere, pòt simtyè ouvri, vi ekonomik mwen libere, pòt simtyè ouvri, amèn wi, alelouya, fanmi m libere, pòt simtyè ouvri, dosye m nan debloke, pòt simtyè ouvri, tout sa k t ap fè maji sou do m, fyèl yo pete, pòt simtyè ouvri, amèn wi, pòt simtyè ouvri, anndan kri sa, anndan kri de gè sa, anndan kri de gè sa, amèn wi, depi simtyè, depi se simtyè ki te gen nonm, depi se bawon anndan simtyè, amèn wi, ki te kenbe m, amèn wi, anndan kri sa, ou p ap ka kenbe m ankò, amèn wi, pòt simtyè a ouvri, pòt simtyè a ouvri, amèn wi, legliz la soti, pòt simtyè a ouvri, destine legliz la soti, pòt simtyè a ouvri, amèn, benediksyon nou soti, pòt simtyè a ouvri, delivrans nou soti, pòt simtyè a ouvri, benediksyon nou soti, pòt simtyè a ouvri, amèn wi, dosye nou an soti, pòt simtyè a ouvri, amèn, alelouya, temwanyaj nou an soti, pòt simtyè a ouvri, amèn, delivrans nou an, li soti libere. Amèn wi, pòt simtyè a ouvri, amèn, benediksyon nou, amèn wi, amèn wi, jwenn liberasyon, destine pitit nou, reyisit pitit nou, libere, amèn wi, pòt simtyè a ouvri, amèn wi, destine pitit nou libere, pòt simtyè a ouvri, destine lavi nou libere, pòt simtyè a ouvri, destine lavi nou, li libere, dans le nom de Jésus-Christ, depi se nanm, depi se maryaj, depi se dosye, kèlkeswa non dosye a, amèn wi, se pou kri sa al pete pòt simtyè, se pou kri sa al pete pòt simtyè, amèn, ki te kenbe lavi w, se pou kri sa al pete pòt kav la pou libere lavi w, paske mwa sa, se pou akouche temwanyaj la. Mwa sa, se pou akouche delivrans lan. Mwa sa, se pou akouche benediksyon an. Mwa sa, se pou akouche reyisit ou a. Mwa sa, se pou akouche viktwa w la. Mwa sa, se mwa dakouchman delivrans. Se mwa dakouchman benediksyon. Se pou akouche l. O non de Jezi Kri de Nazarèt.